Pandan m ap gade très la konsa epi m gade, m di shit, m s on bèl fanm. Jan nou wè a la mezanmi, Blondedy fè pale anpil avèk yon ti bout videyo bagay sa, ou konprann, kote li te poste ti bout videyo a, Blondedy te san makiyaj, san fo cheve, bagay sa, nou konprann. So, Gaël fin trese cheve m pou mwen epi m antre nan twalèt la m al gade m. Pandan m ap gade très la konsa epi m gade, m di shit, m s on bèl fanm. M twouve m bèl, san makiyaj, san fo cheve, san fo plim je, san anyen. Jis mwen menm, avèk vizaj mwen, avèk po m, avèk tout ti tach ki ladan l, tout ti mak ki sou li, tout ti sin ki nan kò m. Mwen jis on bèl fanm kreyòl. Fanm an jeneral, m vle fè nou konnen ke nou bèl. Nou pa bezwen anyen pou fè nou bèl. Nou deja kreye bèl. Kwè nan tèt ou. Pa kite sa moun di w retire anyen sou ou. Espesyalman fanm ki depase 38 k ap antre nan karantèn yo. You are beautiful. Men ta pral gen kèk ti kòmantè negatif paske Blondedy ta pral di pou renmen tèt ou jan w ye a. Nou konprann? Ou bèl jan w ye a, san makiyaj, san fo cheve. Nou konprann? Men gen kèk moun ki ta pral mande l poukisa l ap vann pwodui pou moun blanchi kò l, bagay sa nou konprann. Men mwen sa m di, m panse si Blondedy pa t vann li, on lòt moun t ap vann li. Sa se biznis. E ti bout videyo Blondedy a ta pral tou ban m on ide pou m te chache kèk ti medam, kèk ti atis ayisyèn, bagay sa yo, san makiyaj pote pou nou. Baw! Men m ap tou fè nou sonje, m s on gason, m pa on pwofesyonèl nan tèm nan, sa vle di mezanmi, pa lapide m. Antouka mezanmi nap kontinye ansanm avèk manzè Carole ki pote kèk bèl ti konsèy pou medam. Ou konn ki pwoblèm ke m gen, m te ka tiye tèt mwen? Ou konn sa k fè m moutre la a, si e pa pale m vin pale paske m fistre. Kreye yon bagay ke w renmen fè pou ka eseye di w ap tiye tèt ou. Lavi tèlman presye, lavi tèlman bèl. Si w gen yon defo ki ka ede w tiye tèt ou, kite l. Paske lavi sa w genyen an, l pa gen pri. Lavi sa w genyen an, lavi pa gen pri. Si lavi te gen pri, gen anpil moun ki t ap achte lavi. Gen moun ki gen billion dollars k ap kontwole lanmò yo pa segond. Bondye ba w lavi w for free akoz de paresseuse, akoz de jalouzi ke w genyen. Sa yon moun fè w ou pa ka fè l, yon vye mari w genyen k ap ba w pwoblèm, yon kokorat ki nan vi w ki pa konn sa rele, ki pa kreyatif, ki p ap kreye de bagay. M voye Ayiti tou lè jedi cheri, y ap vin pran la pou mwen ankò mèkredi pou Ayiti. Kisa w fè? Ou leve w di w vle tiye tèt ou. Ou pa dwe tiye tèt ou pou pyès anyen. M sonje an 2014, gen moun ki panse ke m te ka tiye tèt mwen. Men guess what? Bondye te toujou voye yon moun sou wout mwen. Paske tout pwoblèm ke m genyen, m leve m benyen epi m al travay. Si se travay ou p ap travay, al chèche travay. Se twòp tan w gen nan men w, kisa w ka panse a sa moun di w? Èske pa gen moun ki hurts mwen, m pa gen tan pou m panse avè yo ankò. My baby take my time. My business is my second baby, my second daughter, my second son. But I think my business is a daughter to me. Because se yon sèl fanm ki ka gen kouraj biznis sa genyen an. Biznis lan pran anpil kou, Gen anpil moun ki pran kòb biznis lan. Mwen voye bwat ale. Gen moun ki sesi. Mwen p ap tiye tèt mwen pou lavi. Paske si m te ka achte lavi, lè ti frè m nan te mouri an 2013 la, m t ap achte lavi l. Nou tout nèt, nou t ap met ansanm si yo te di, konbyen kòb lavi koute pou achte lavi Bob? Konbyen kòb lavi koute pou achte lavi Roblin? Edouard, ti frè m, li mouri a 29 an, nan dezyèm ane inivèsite. Konbyen kòb lavi koute? M panse m te Etazini, m t ap pran yon loan nenpòt 100 000 dola, m al achte lavi l. M panse Mireille t ap mete pou achte lavi l. M panse gran sè m nan an Ayiti k ap mete pou achte lavi l. Pa gon moun ki pa t ap achte lavi l. Si w gon lavi w ap viv, ou gen 50 an, ou gen 30 an, ou gen 32 zan. Pou gason wi y ap tiye tèt yo a. Gason! Ala gason ta gen valè hein cheri. M pa bay gason regle anyen pou mwen. Mwen pa di gason monte, m pa di desann. Èske w konprann mwen? Si te gon byen grann mwen ta jwenn mwen. Si te gon byen manman m ta jwenn li, manman m fè 12 pitit, papa m te konn toujou ap fè l kriye, m te gen lespri. Mwen bezwen yon moun ki pou renmen m jan m ye a, k aksepte m, ki ban m lanmou, ban m love, chouchoute m, karese m. M pa bezwen yon dola nan men yon nèg. I can make it by myself. M voye Canada cheri. M fèk sot voye yon bwat Canada la moun nan ap pede rele m pa pran telefòn nan. M voye Canada. Tankou m gen 3 bwat ankò la pou m voye Canada. Konbyen kòb lavi w koute? Konbyen kòb lavi w koute pou w di w pral tiye tèt ou pou yon gason w genyen? Si w gon gason nan lavi w ki ap ba w pwoblèm, m voye bwat ou ale deja wi madanm. Yes, m voye l ale. Rosemy 2 bucks, m voye l ale. M pral retounen gade l ankò. Ok cheri. Bye bye. So, ou pa konn konbyen lavi w koute pou w ap bagay li? M ta renmen kòmsi gen yon mwayen opòtinite. Tèlman lavi presye. Tèlman m ta renmen kreye vi a laj mwen. Si m ta gade m wè m al nan yon bagay, epi m wè m ansent 2 pitit, epi m wè se lavi m t ap bay, m t ap leve 2 pye m anlè paske m pral bay lavi. Lavi tèlman presyez, se pa tout moun Bondye bay chans pou bay lavi. So ou menm ou gen lavi, ou gen sante, ou gen kay pou dòmi, ou gen richès, yon sèl ti bagay ou bezwen fè wi, retire tèt ou nan pwomiskite kote w ye a. Dèfwa se antouraj ou wi ki vle fè w tiye tèt ou. Antouraj ou genyen an pa itil anyen. Antouraj ke w genyen an pale w de defèt sèlman. Ou konn sa fè m pa renmen gangan an? Paske gangan pa janm wè lavi w pral erez. Gangan toujou wè ke ou menm, oh w ap pase mizè anpil. Jeda li menm, an konesans de koz, Jeda soufri yon maladi yo rele alopecia. Alopecia, se yon maladi 60 pousan fanm Ozetazini fè l. Ki jan de maladi li ye? Se yon maladi pwèl ou tonbe sou konn moun k ap manje mazonbèl. Sousi w tonbe, mwen menm mwen veki de eksperyans sa, dan anpil manman pitit bò itit la, nou konnen nan karyè chacha m gen de manman pitit desann kilòt li ou pap jwenn yon pwèl nan bouda l. Wa panse se raze l raze l, non. Li soufri yon maladi ke yo rele alopecia. Alopecia se yon maladi kote pwèl la tonbe nan bouda w pou kò l. Ou tèt kale pou kò w. Enben se sa ki te rive Jeda, paske Jeda t al sou Instagram kote ke l t ap eksplike moun yo ke li soufri yon maladi yo rele alopecia. Alopecia se yon maladi kote plim nan sot nan tèt ou l tonbe pou kò l. E se sa k fè Jeda kanpe an mòd tèt kale. Lè w panse se fanatik BC l ye, se pa fanatik BC l ye, se plim yo k tonbe, epi l kanpe an mòd tèt kale. Epi Chris Ross li menm, ki pèdi je kwa an Dye li, ou konnen nan bay blag, wi, ane a gen 365 jou, gen 2 jou ki pa pou, m ap eksplike l pou tout Ayisyen k ap gade anba live la la, enben wi, li fè joke la de Will Smith, epi se le moman Will Smith li menm ki gon tansyon monte li, wi, gon sik monte li, li gon diabetic ki monte li, di Chris Ross, Apati de jodi a la, ou pap janm fè sa ankò, le poukwa, paske ou paka joke de madanm on nèg, e sitou nou konnen nan dènye mwa sa yo kisa e Will Smith te pran anba bouch medya e yo even fè mizik. Nou sonje madan Will Smith ki se de Jada tap chill avèk on ti on teenager, lè m di teenager, timoun ki bezwen jwe nan pwèl granmoun, kòman yo rele l August, ben wi. August kote ke Will Smith ta jwe movie l la e Dubai, e nou konnen kòman yo rele movie sa? Ay! Nou gen movie sa nan cartoon kòman yo rele Aladdin le génie li te génie dans la wi li te génie nan lanp lan enben Will Smith al jwe movie sa li te required for Will Smith for 4 4 5 mwa Dubai pou casting paske ou konnen lè w se yon atis y ap ba w jwe wòl la yo just ba w jwe wòl la epi pandan 4 5 mwa sa yo Jada li menm ki santi l sèl li pou kò l epi Auguste te gen yon pwoblèm li rele Jada li di Jada a m pa bon ladan sante mantal mwen pa bon And then Jada an kalite de yon manman ki sansib pou pitit tap sipòte Auguste, epi Auguste li menm kon ti bout 2 zan, depi l wè Jada san kilòt, li pouse Jada on zonyon de la krèk o bonda, Jada wè l douti, li fè rapid wi, fin fè sa w ap fè, epi pou pot Will Smith plent pou epi Auguste degaje li, epi sa w tande a la, pawòl la pran lari paske lè timoun ap jwe nan bab granmoun, timoun nan panse tout bagay se jwèt, li vle pran fanm li kounya, epi Will Smith di non, m pap pèdi madanm mwen pou ou, si m pat pèdi madanm mwen nan Tupac, paske ou konnen Tupac se te yon advèsè fawouche li te ye pou Prince Bel-Air ki li te pou Will Smith, paske nan moman Tupac ap fè la pluie et le beau temps, wi, Tupac te pi rèd ke Obama, ou konprann, l ap fè la pluie et le beau temps epi le moman Ou konnen li menm a Jada yo te nan menm kolèj e Jada te toujou di Will Smith li gon grand admiration pou Tupac. Li te menm fè Will Smith konnen ou wè le jou l marye menm lè Tupac depi l la Tupac ka pase pran l nan kay la al kraze l. Paske s on moun anndan l li sensè, li renmen, li santi ou konn ou pa konn wè lè w renmen on moun epi depi w wè moun nan tout kilòt ou tounen bout chòt se sa Jada te di Will Smith. E Will Smith te santi maryaj li an danje paske nan moman an la Jada te vrèman fokis sou Tupac, enben wi, apre tout atitid sa yo, tout pwoblèm sa yo Jada pase, and then depi 2016 Chris Ross ap fè, Chris Ross ap fè joke sou Jada. Se pa jodi a la a, Jada ap pran frap. Menm jan a madan Shabba nou tout la, n ap frape, n ap anmède, n ap dis, n ap dat, enben on bon jou madan Shabba ap kwaze nou nan on bal, Bondye fè m pa konn al nan bal, e nan bagay ougan m konn ale, l ap jwenn mwen nan on dans lwa, ou konprann, epi On aksyon fèt. Menm jan nou tout ap pale de Jeff la, tout jounen, oh Jeff fè it, Jeff this, that, Jeff that, ebyen se sa, konsa Jada te santi l. And then Chris Ross fè on move joke. Kote ke li konpare Jada on G.I. Jane, ki se on dam ki te jwe on fim Tèt Kale. And then, joke la pa t desann nan sans Jada. And then Jada gade Will Smith, epi Will Smith leve an bon grenn ple, an bon nèg bèlè. Ou konprann, men ni joke ap fèt. Men joke k ap fèt. Dènye joke. Ok. E, Will Smith leve. An bon nèg bèlè, an bon ti lapli, an bon izo. Manman w, pa site non madanm mwen ankò. Ou konprann? Men ni, yo pa vle, yo mute, yo mute. Pawòl yo paske pawòl yo gen ti kras ladan yo, pawòl yo gen ti mayas ladan yo. Will Smith just shit the, just kick the shit out of me, sa vle di an bon anglè. Will Smith, wi, wi, fè m kite frekan, wi. And then Will Smith di, men ni, men ni, ban m rezime li pou nou, Will Smith di, keep my wife name out of your mouth. Ou wè, yo pa vle, moun yo pa vle, paske YouTube bloke vwa sa, le poukwa, paske se betiz ye. Retire non madanm mwen nan dyòl ou. And then, peu de tan aprè, ann gade, wi, kisa ki vin pase. Pandan Will Smith ap pran Oscar lan, enben wi, Will Smith te di, Denzel Washington te di li, Denzel Washington te di li, Will Smith, se nan advèsite ke yon rekonèt lè vrè moman. Paske dyab la ap tante w no matter what, e se sa l te santi, li di respè pou Denzel Washington, paske Denzel Washington te di l, in my highest moment. Ban m tradui l pou nou an anglè. Li apologize, sa vle di li mande.